Mache ou aktyèl, monchè, ou pa konn naje, menn. Eskize m, wi. Eskize m, wi, demwazèl. Ou menm ki frape m fò konsa? Non, pa fòt mwen. M panse se ti jenòm m ansanm avè a, wi. Silvouplè, m pa konn si w akonpanye? Non, m ka di w wi m akonpanye, men pa jenòm nan. Se sèl nou de a k la. Paske mwen menm, m sèl. E m wè w vrèman nan sans mwen. M pa di se mwen ki ta gen chans konsa. Sa pa anyen. Genlè priyè m moute paske avan m vin la m priye. Kapab sa. M vle di sèl ou menm ansanm ak demwazèl m wè a sèl ou menm ki la? Wi. Ki mirak paske m toujou konnen moun yo la pa pè. Sa va rive. Ou pa gen konparèt? Non. Ok. An pasan, ki kote w abite menm? Nan yon zòn nan m abite wi. Mwen menm gen misye ki abite nan zòn nan la, mwen menm, mwen abite yon ti jan pi lwen. Men mwen menm avèk misye souvan nou toujou vin enjoy nou la. Men se la premyè fwa m wè w nan pisin nan la. Mwen menm toujou la premye fwa m wè w. Ou ladan souvan? M toujou la souvan, paske ou konnen timoun zòn nan m ye. Ok. Depi an rantran w la, m te vle rive sou ou wi, paske m te jis ap swiv sou Tesèl. Paske m konnen le pli souvan moun yo toujou akonpanye lè yo vin nan pisin. Ou pa dwe kouri rantre sou moun konsa, ou pa konprann. An pasan, m se Richard, e ou menm? Mwen se Chama. Chama. Enchanté, Chama. Ok. Bèl, bèl non. Mèsi. Ou konnen m felisite w anpil. Mwen menm, m felisite w anpil tou. Ah, pou bote w, sajès ou. Ok. Men, w ap dire nan pisin nan? Pisin nan anpil, Chama? Pa tèlman. Ok, m t ap jis mande w yon 2 minit chita arebò yo. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi paske ou aksepte chita la ansanm avè m. Kòm m te byen anvi chita bò kote w, m pa t se yon pòz pou m te poze konsa. Ok. Men, an pasan, ou gen telefòn, pa vre? Wi. Ok, lè ou prale, kontak. Eskize m wi. Ou ka akonpanye m jan zanmi m nan akonpanye a? Tankou jan m wè y ap veye lòt bò a? Wi. Non, sa pa anyen. M ka akonpanye w paske m sèl. E mwen sèl. Paske mwen sèl, sa pa anyen. Ann ale. Shit man! Gad jan moun yo ap byen pase mesye menm m la pou kont mwen. Wè lavi selibatè vre mesye. Wè fò m di ti frè manzè a sa kanmenm. Jwenn pa jwenn, ke Bondye tande m. Fò m di sa. Wè m ta pito al pote enfòm pou m fè foto pou m jwenn frè m. Sa pa ka byen pase sou mwen la. Mwen al ba l dèyè telefòn mwen an. Figi w men. Fout di sa. Kote nou m ap fè pa pwopòz pwopòz sa non. E tripotay m pral fè. Yo, m panse an nou fè ti chita la non. Ou ba ti pye bwa la. Bon ti. Mwen esplike w yon bagay, men. Bagay sa m pa ka kenbe pou kò m menm non, men. Sa l ye la? Yon bagay, monchè, yon bon pich, mwen k pral esplike w bagay lòt tan, pich ou pase. Men di m sa, men m pa konn, m pa konn anyen. Lè w sezi, m konnen ou se yon nèg ki gen gwo kè, baz. Bonswa cheri. Oh, rapid konsa, ou gentan rive. Ou te tou deyò lontan m rele m? Bon, m ap rele w m konn pa konn pa jwenn. Sa w fè la? Kòman w te pase nan prese kay ou fè ou pa janm bo ankò? Ah, m sot pase men m ap gad ti televizyon. Ah, w ap gade televizyon, konnen mwen sèlman chita la depi m Bon, poukisa w pa t rete maten? M pa t ap fè anyen nan kay la. M pa t chwazi. Papa m pa la. M pa t chwazi. Gade la, se yon ti kanpe pè Filo ki bay nou konsa. M renmen gade l anpil. Chak fwa m chita la, se li menm m ap gade. Ah, ok. Fouco Production. Wi, Fouco Production. Ah, m konn gade chanèl sa. Wi, misye vrèman bon. Wi, misye travay anpil. Wi, m ap gade l anpil. Wi, misye fè anpil efò. Apre sa, kòman w te santi w nan pisin nan? M santi m te byen pase, m te swaf osi. E pa pwoblèm nan. Ou konnen, manman manzè ap fè fòkè, pou kòz li, pou bay menaj, bagay sa yo. Mwen toujou konnen paran yo, yo toujou jalou. M pa menm menm, m tou pa konn sa m ap regle. Konnen pa m fin granmoun, m pa konn anyen pou mèt mwen. Li bon konsa, e lè yo fin granmoun, paske mwen menm lè m pa swen li, paske se li ki ta pral nan wout li. Domingo sa e domine pou li jwe, al benyen konn afè moun k ap pase. Ah wi sa menm, sa te jwe menm. Aprè se pa pase a chak fwa mwen Ou pa t panse avè m vre, dat ou la ou pou kò w ta rele m pase yon ti tan avè w cheri. Epi lè ou konnen bagay yo konsa paske m pa konnen. Sa papa m pral konnen, papa m pa menm konn, m pa menm kwè papa m konn li menm non, pou l te konnen sa m t ap regle pou l konn. Granmoun sa yo pa konn anyen non. Kounya la granmoun sa yo ka veye ti jèn pou ou menm la. Èske ou konnen ke m pa renmen Ann kite sa cheri. Kounya la m te vin la e pa sa m te vin fè la cheri. Kòm ou di m pou kò w la, kòm nan pisin nan cheri m pa t gentan fè anyen, pa gen anyen ki te pase. Sa n ap fè la? N ap antre nan chanm nan? Ann mache la. Kesyon pa menm sa. Kot sè w la t al avan yè? Oh, li te di konsa li ta pral lopital avèk zanmi l ki fè aksidan. Lopital? Li ta pral wè. Lè lopital sa, m wè li malad pou y al avè m ladan l tou wi frè. Kounye a lopital yo nan pisin wi. Ah, yo toujou ap di pakèt menm bagay. Keva, kounya byen pase, wè m pa t byen pase nan pisin nan, kounya m santi m byen pase. Ay bebe, ou t ap touye m menm cheri. Non cheri, jan m jalou cheri, kòm nou pa t fè anyen nan pisin nan, ou pa santi fòk nou pa satisfè? Bon, sa w di m kote pou touye m cheri? Wi cheri, ou konnen. Sa w di m, ou t ap touye m? Non, m pa t ap touye w, m bezwen w. M santi m fatige anpil, anpil, anpil. Ou fatige? Poukisa ou pa t kontan? M kontan. Kounya w santi w alèz la? Wi. Ou konnen depi w la m pa janm alèz paske prezans ou enpòtan. Men m ale wi. Dakò cheri. N ap wè pwochèn fwa. Si manmzèl soti pou l touye m lakay mwen. Depi maten m la ata sèl m poko mete anba lang mwen. Men l soti pou l touye m epi li pa wont 2 zèdtan l mande pou m tounen lakay pou m al pran ti madanm. Men jodi a genlè kòmsi pou l pa vin menm pou l vin la pou l touye m. Paske m vini m santi m pa gen fòs menm ankò non.